All right. Bonjou, bonjou, bonjou. Jodi a se, wait a second, mwen wè se, jodi a se, so pre-market nou pral ouvè pou madi, e nou ap pase ki premye jou nan oktòb la. So, youn nan bagay m toujou pale de nou, se bagay sa ki vini bò isi a la, ki extremely important, NUMRA, new opportunity, ok? NUMRA, new opportunity. So, m ap montre nou yon stil, yon kadè, ou ka fè 2, 3 dola nan market la. Ok, tout moun nan VIP m yo, kòb la, I mean, tout moun, di tout moun konnen Zoom la. Si moun ap ekri mesaj kote Zoom link la ye, mezanmi, ede m, moun sa fò li nan VIP a. Ok, pa bay nenpòt moun antre nan access nan VIP a pou mwen, guys. So, tout Zoom yo, ok, like, tout Zoom link yo, lè m voye l nan VIP a, unless mwen di yon moun bay yon lòt moun li, pa voye l nenpòt kote, paske sa genyen, lè w vin voye l, kounye a yo vin pran tout moun ap antre, vin gen twòp moun, kounye a moun ki te gen nan VIP a, yo pa ka wè anyen kounye a. Ok, then y ap voye mesaj pou mwen, di oh, m pa ka antre, paske gen twòp moun nan Zoom nan. So, mwen gen m konnen egzakteman valè moun ki dwe nan Zoom nan. So, please, guys, do not share Zoom lan avèk moun nan lari or fanmi, zanmi, unless mwen di, ok, sa se yon free class li ye. Ok? Reason then, m bezwen mwen show VIP m yo an ka antre. Now, ann nou gade. All right. So, gade nan Discord a, ann mete sa pou nou. M tou mete sa nan Discord pou nou, pou nou kisa, pou nou ka pratike. Let me share this with you, pou nou ka wè sa m ap di nou an. So, lè m pase nan market la, nou gen de jan pou nou chache market la. M montre ou youn nan egzanp yo, jan ou ka fè li pou pre-market la. So, anvan market la ouvè, so, sa m toujou fè, as you can see here, èske kouvè? M pa konn si kouvè. So, m toujou fè rechèch mwen. M ap montre ou kijan m fè rechèch mwen. So, premye sa m al fè, lè m maten bonè konsa, m al chache sa k rele nouvèl la. M ap gade si sa k ap pase. So, m al nan CNBC, CNBC, ok, m ap tcheke nouvèl yo. So, sa se premye, this is the first thing m ap fè. M ap tcheke nouvèl yo. So, nan nouvèl m ap tcheke yo la, kounye a la, mwen wè government shutdown update, funding end after Trump, GOP, Democrat fail to cut deal. So, guess what, guys? The government look like they're gonna shut down. Let me see. Government shut down after Trump, da, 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 da. Mwen wè, the United States government shut down early Wednesday. Here we go. We are officially shut down, setting a stage for like hundreds of thousands of federal workers and shut. So, yo fèmen gouvènman. Gade Amerika, mezanmi. Gade Amerika. So, yo fèmen gouvènman. There's no reason to we should be in a shutdown, they say, right? So, m gentan konnen shutdown. M pa bezwen, pa pran tan pou li tout bagay. So, m pran sa ki enpòtan. Here's what you know. The full shutdown began, top Democrat and Republican, including President Donald Trump, failed to agree on a short-term deal. Yon deal yo pa ka fè, mezanmi. Right? So, m gentan konnen jodi a market la volatile anpil. Right? Kounye a now, yon lòt bagay ankò di w. Okay, demand that any stop, okay, gap funding measure, including extending of enhanced Obamacare tax credit. Trump suggests Tuesday that his administration could take major action during shutdown, including cutting government benefit for large number of people. Tande? Tande? So, si this move sa yo, like, èske l ap afekte market la? Yes, on jan, yes, l ap afekte l. Ki rezon l ap afekte l? Paske si gen shutdown, that mean economist yo pa ka fè kòb. Yo pa ka fè kòb. So, m ap gade nan QQQ, premye sa m al tcheke, m wè nan pre-market la, sa k ap pase. So, men kote li gentan desann. So, wè la, li gentan desann nan al teste pou 594, which is on low from the day before. See this? Li vin nan zòn sa la, li teste sa deja pou ou. Ok? Now, usually, lè sa, kounye a, so, kounye a la, men sa m ap tcheke kounye a. Men, li kòmanse deja, 8:16. So, pou rès tan, m ap siveye èske l ap pèdi pouvwa sa bò isi a la. Right? Pou lenstan, m ap montre ou, premye sa m gade. Sa se sa. M pral nan dezyèm pati, m ap tcheke pou ou. Anvan, le maten, m ap montre ou, se just how to look for position, ok? Goumen shutdown. Gen konnen, nan tèt mwen, m ap fè bias mwen, gen di konsa, ok. Sa se youn, CNBC. Dezyèm, m ap gade CNN. Ok? M al nan CNN, m ap chache ki sa? The Greed Index. Ok, Greed Index la se sa. Sa se natirèl, lè l nan natirèl la, sa sa vle di, guys? So, moun yo pa konn sa pou yo fè. Ok? Greed se lè l ap moute. So, gade byen. Greed se lè investor yo renmen sa k ap pase nan market la. So, greed se lè yo renmen sa k ap pase nan market la. Ok? Extremely greed se yo renmen. Lè market la very, very bullish. Ok, gen greed, gen extremely greed. Lè market la very, very bullish. Fear, se lè market la ap vann. Extremely fear, Se lè market la vann extremely vit. Lè m ap ba w dezyèm sa nou wè sa, se lè Trump te di konsa l ap met tariff nan tout peyi. Lè sa, market la vann, li fè, li vann, li vann, li vann, li vann, li vann, jistan li te vin anba isi a la. Depi lè a m ap di moun yo achte, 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 achte. Ki rezon? 'Cause lè chak fwa li rive lè zòn sa, se lè sa anpil nèg sa yo ki gen gwo kòb yo kòmanse ap achte ti moso pozisyon yo. Ok? So, de se konsa sa travay pou moun ki ap nan market la. So, m ba w de bagay. Ok? Natirèl, vle di konsa, market la ap trade sideways. Pou le moman, nou ka pa fè anpil trade. A de gen anpil moun, y ap fake yo nan pozisyon an. On kadè yo moute avèk stock la, on kadè yo vann li. Ke natirèl pa bon. So, natirèl, se yon jan, like, market la pral jwe sideways pou le moman. Ok? Jodi a, so, se yon bagay m toujou di nou, nou ka itilize sa pou ede nou. Gade byen. So, sa gen di konsa, kote market la kanpe kounye a la. Pou le moman, market la pa tèlman nan bon espas, paske nan sa yo rele natirèl. So, fòk, toutan gouvènman pa retounen, so, si gouvènman pa fèmen toujou, e plis jou gouvènman fèmen, plis stock la ka tonbe. So, swiv buying opportunity. Sa se yon chans pou, si w bezwen antre nan pozisyon lontan, lontan, ou pa t jwenn chans ou, desi chans la pral vin jwenn ou. Ok? Chans la pral vin jwenn ou. Now, an nou kòmanse pou jounen an. So, anvan m kòmanse jounen an, sa m toujou fè, mwen ouvè chart mwen. Ok? An nou kòmanse n ap fè li nan QQQ. Ok? QQQ. Alright. Men nan QQQ ki la, nan QQQ gen nan yon tom, kisa ki high mwen? Ki high mwen yesterday? 601. Ok? Sa te high mwen yè, gwo pi wo l t ale yesterday, 601. Right? Sa se yesterday. So, nou gen wè la, sa se sa nou rele market structure. So, la vle di kon direksyon pa chanje. Right? So, depi nan pa isi a la, m gen konnen, si ap desann li nan level sa yo kanmenm. So, now let's go here. Ok? Yesterday high mwen te bò isi a la, apa 602 se all time high la. 602 K. Right? Yesterday mwen, apa revann. So, nou rele sa, so, m ap gade moutre byen, right? The low, kote l te pi ba, kote l te pi ba yè, m ap moutre w. Ba se ba isi a la, m moutre w. Ba, the low is the here. M ap fè liy nan pou ka wè byen. Pi ba, nou te desann yè, te la. Right here. M ap met liy sa la. Ok? E lè mwen yo, tout moun swiv avè m. M met yon ti liy la la, right here. Sa se pi low l te ye. M ka chanje koulè a menm, pou ka ede yon moun konprann. M mete pi low mwen se la. Ok? Pi wo mwen. Ok, m ap mete l anlè a la. M mete l an wouj. Ok. Ok, men level mwen. M ap siveye la, right? Now, lè w konnen yesterday high, yesterday low, kounye a w al make pre-market low a. Pi low market la te desann pou le moman. Pa bliye non, li fè sèlman 8 è 20. Market la poko fè sa l ap fè a. Sèlman 8 è 20 li ye. So nou gen tout, nou gen lòt inèdtan ankò pou market la ka fè kontinye fè desizyon. Èske nou konprann mwen? Si nou konprann mwen, di wi nan comment la. Si nou pa konprann mwen, m ka retounen back ankò. Si nou konprann nan comment la, di wi. Mwen konprann mwen. Nou konprann? Si nou konprann, di wi. Si nou pa konprann, di non, m pa konprann, coach. Ok? Alright. M gen sa, low. Dezyèm low a, se la, pou le moman. High mwen la, pou le moman, high, pou pre-market mwen la. But m gentan konnen, market la poko fin fè sa l ap fè, l ap move toujou. So, sa m ap fè. Right? M ap moutre w sa m ap fè. Now, mwen gon jan m eksplike li nan Discord mwen, like, nan Discord pou ka kwè sa, pou ap jis aprann. Mwen renmen li, e m ap moutre w. Si w al nan Discord a, kote ki di my retirement, I mean, my stock option, m ap moutre w. Nan men ki jan m pral fè sa pou l ede w. Gade byen. Ok? Swiv mwen byen, wi. Ok? Previous day high, previous day low. Right? Si market la, listen to me, wi. If the market break the high, lè m di w high la, for example, so, lè li break previous day high, focus on call. Lè nou pase nimewo high sa la, si w wè li gen rive la, w ap chache call kounya. W ap focus energy w nan call. Reject. Sa vle di konsa, si w wè nan maten l kouri la, li teche l, li pa vle kenbe, li rejekte l. Antyè toujou di nou sa nan klas la. Nou, avwayè nou fè la, lè nou fè klas avwayè, nou pale sou sa anpil, right? Nou te di konsa, ok, sa sa vle di. Si nou wè li nan level, ke lè m di w level a, like, li rive yon kote ke market la pa renmen, se sa youn nan bagay Antyè t ap esplike nou nan klas la. Ok? Right here, si l pèdi sa, Reject, pri focus nan, wè, si reject sa, ki pre-market high la, l ap focus nou nan put kounya la. Lè nou nan put l ap desann anba. Lè maten bonè, si w wè l kouri, bou, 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 li kouri, kou l pa rive nan yesterday high la, ou wè pa gen fòs. Li frape li, that mean gon rejection ki fèt. Nan rejection sa ki fèt kounya la, l ap desann li anba pou la kisa? Pou la teste the previous day low. Ok? So, lè l ap desann konsa, konnen se ke y ap bat pou desann avè li, pou al at least touche previous day low a. Ok? Now, lè w rive nan previous day low a, tande byen, gen de bagay ki ka rive. 1, bull yo ka vini, yo step up. Bull yo di, non, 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 m poko ap ba w sa yet. Ok? Bull yo vini, yo atake, yo kenbe previous day low a, ok? Yo kenbe li la, bounce at the previous day low, focus ankò. Si nou wè l bounce nan bò isi a, li boom, li frape la. L ap tue, l ap tue, l ap tue, l ap tue, epi li pa ka soti, konnen, prepare, l ap pouse l moute ankò. Pa bliye non, nou nan range la, avèk previous day high la, avèk previous day low a. So, jis kounya la, nou la toujou. 1, an retounen sou 1 ankò. 1, si nou wè stock la gen above pre-market high la, gen wè tout bouji yo above li. Lè m di nou above la, yon bouji gen fè sa, right? Yon lòt la pral fè sa. Men kote wout antre pral la. Ok, sa. Ok, sa se premye a la. Or, gen bagay nou toujou di ou, ou ka fè konsa, tann li desann konsa pou l reteste konfirmasyon an pou l moute avè l. Ok, lè premye kouri a, pa kouri antre. Tann li retounen la, wè si l ap kenbe li. Wi, wi. Si l kenbe sipò a la, kounya la w achte la, ou kouri avè l. Sa k genyen, ki diferans genyen? Moun ki te kouri antre yo, nan premye sa a, paske sa genyen, lè moun ki te kouri antre la, guess what? Kounya lè l ap pull back, kounya li down nan pozisyon an. Right? Si ou menm tou ou te tann, ou tann li la, gen lè fè l fè sa menm, apre sa li boom, li moute. Right? Sa se premye scenario a, right? Ok, dezyèm scenario a, si stock la ouvè nan maten, li fè moute, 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 li moute, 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 li rive la, li rejekte l. Si ou vle, ou te enterese, ou ka antre nan put, ou desann avè l. Ki bò l prale, li va teste sa. Level sa. Lè n ap pale de level, li va teste level sa la, right? Now, nimewo 3, tande byen wi, nimewo 3. Nimewo 3, tande byen wi. Bounce at the previous day low. Si l ap tonbe kounya, kounya la ap tonbe, l ap tonbe. Kounya w ap, sa w ap veye, men level w ap siveye kounya, w ap siveye yesterday low a, w ap wè si l ap kenbe level sa. Ok? Tout moun ka gade, gen moun k ap pede mande kesyon, hold on a second, gen moun k ap pede mande kesyon kote Zoom nan ye. Mezanmi, elèv mwen yo, I don't know how to say a million times. Zoom link la nan Discord a. VIP elèv mwen yo, tout moun ki, tout elèv ki la, Zoom link la nan Discord. Li nan Discord. So please, just all you have to do is just al nan Discord, w ap jwenn li nan VIP, mete l nan VIP, mete l nan kote untraded ye a, mete l nan tout kote. Right? You have to read, guys. Nou pa renmen li, fò nou li. Al nan Discord a, kote li ap di Zoom, li ap di dat jodi a la, apre l ap ba w tan. Ok? Please do that for me, guys. Thank you. Ok? Previous day low, right? Si li vin rive la nan zòn sa la, kounya la, right? Li, bull li pa antre kounya la, l ap kase. Kounya ou pa antre nan sa. Break previous day low, focus energy nan put. Break previous day low, focus energy nan put, down to the lower target. Ki bò prale? Ou pral tcheke yesterday or jou anvan yesterday a, ki bò l te pi ba. Se la y ap desann avè l. So previous day low a break, kounya la, m moute w. So, li, mache la, bon, la, bon, la, bon, la, bon, la, bon, la, bon, li bounce, li bounce. Li fè yon ti moute konsa, li desann ankò. Right? Poko kouri antre non, tann li fè sa ankò. Tann li fè sa, pou l teste li, then ou antre. Ok? Teste li, then ou antre. Ou antre avè l la, ou pran l la, ou koupe, boom, desann avè l. So, lè m ap ba nou konsa, ok, lè m di w above 563. So, m bon bagay pou m di konsa, ok, si stock la above, sa vle di pi wo ke sa. Ok, above vle di pi wo. Ok, nou pa si li above, ok, 563, I'm looking for 565 call. Ki rezon? Si mwen wè li above zòn sa la, m ap chache yon 565 call. Si ou gen yon kòb nan men ou gen kòb tou bon, bat pou pran call la nan in the money, nan 562 or 563. Ok, bat pou pran li nan zòn sa la, paske nou prale nan 565. N ap pran li anba, nou pral moute avè li nan 565. But pou fè sa la, fòk ou gen pran nan in the money. Tande mwen wi? Sa se kisa nou rele sa? Sa se, si m di w ka above. Si, Bon, ok, m ap montre nou pi byen. Men jan m te di nou yè, m te lage li nan this VIP a. Let me show you guys. Ok. M ap montre nou. All right, let me see something. M ap montre kiyès m gen la, ok, m montre w yon egzanp. Ok, egzanp m te ba nou an, se yè, yè m te ba nou egzanp sa. M te mete l pou nou ka focus. Paske gen moun ki ta, coach, m pa konprann, lè w di m li, m pa konprann sa vle di. Let me show you kijan l vle di. M te mete sa pou nou, game plan lan. Ok, let me show you, m put Meta. Ok, ban m wè si m jwenn li la. Ban m wè Meta, ban m wè deja m te pale de Meta, m te ba nou pri a, ban m wè. Yè m te mete pou nou la, wi, m te chache kote li. Men li la, men li, boom. Ok, gade byen. Men plan, wè, gade byen. M di konsa Meta plan, right? M poko ba nou jodi a, non, m pa lage pou pa nou an kadè pou jodi a. Ok, above 750. Tande byen, wi, above 750, 34, w ap chache call, 755 call. Ok, above. Ok, so m ap di w konsa above la, yè, m ap montre w egzanp yè a, right? Above, so si m al nan Meta, m ap ba w egzanp pou Meta, right? Or nou ka fè egzanp la sou QQQ yon kadè. Non, let's stay focus nan QQQ, paske QQQ, se li menm m ap aprann trading pou small account yo, ann nou fè QQQ pito. Paske that way, ou gen konn jan pou prepare. Ok, QQQ, bon, m te gen la tou. We talk about QQQ all day long. An mwen, QQQ, QQQ, an mwen, kote QQQ ye? Tèlman nou pale de QQQ, mwen si ka jwenn li la. M te pale de li, right, hey, men li la, men ki lan plan pri. Wè QQQ, men li la. Make la, m di konsa, September 30, above 602, chache yon call. So yesterday, si w t ap pay atansyon nan QQQ, look at this. Ou te ka antre pou l manyen 602 a. Men si w te mete, si w te gen kòb, like, si w te vle, wi, sa vle di, listen to me very well. Right? Look at this. Be above, okay, w ap chache 602, wè la, 599, be above, okay, al chache an 602 call, right? Now, pa bliye, demen maten sa genyen an maten, li fè sa rele konsolide an premye, li konsolide, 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 li pa ka fè bagay. So, men ki jan nou fè, m al fè twazyèm move la. So, lè m di above la, I'm looking this, okay, pay attention nou, above 6, okay, above 602, call 605. Now, nou pa janm rive sa la, okay? M di kwa, si l rejekte 602, okay, n ap chache put nan 595. So, de kote n ap chache. Pou rejection, men de nimewo m te ba nou, 602 or 598. So, sa m ap swiv yo, gade byen, 588, gade byen, lè m te di 588 la, 598 la, men li la, wè la, men reject sa. Ki jan ou konnen? Li rejekte l de fwa. Chak li rive nan zòn sa la, li reject, li desann li anba. Right? So, lè m di w below this, sa like 588, ki rezon m ap chache ki level sa la, right here? Wè 598 la, li vin enpòtan. So, nenpòt sa yo rejekte, si w swiv li nan maten, nou rejekte li nan maten. Nan ki sa nou gen, ki jan nou rejekte li? Gade pri market la. M pa mete pil la, gade pri market la la. Men pri market la la, wè jan nou rive la, nou rejekte l, look. Nou pa gen fòs, nou batay, nou batay, nou wè, nou reject li. Right here, rejekte l, li desann. Lè l desann sa l al fè? L al tache, l al manyen the low. Wè low a, li toujou nan low, l al touche nan pri market low a, l al touche sa an premye. Se la l al balanse li. Li kenbe li, pou l al retounen moute. So, si w te vle pran put, ta pran put so nan lè sa la, 599, ou desann anba isi a la, al nan 596. Sa se 3 dola move. Ou konprann? Sa se 3 dola move nan sèl bouji sa la. So, 15 minit, so, rezon m di nou tann pou 15 minit kounya la, m ap montre w. 15 minit la m ap di w tann nan, is because of this. 15 minit ap ede mete w konprann direksyon ke market la ka fè. So, m ap montre w yon egzanp. Di w de lè mwen yo, nan, lè l nan, te nan gap 15 minit la, tande byen wi, m montre sa paske yè se te m te antre nan yon put, paske nan ti mouvman sa la, yè m te antre nan yon put. M te desann la avèk an trader. Mwen avèk an trader, m te fè trade sa la, right here. Mwen kote m te pran put la la, nou fè l drèt egzakteman la, right? So, lè l di li pa rantre nan put la, m al tcheke, m wè sa l ap bat pou fè a la, m di ok, mwen renmen l tou, mwen try al trade la avè l. Now, m toujou di nou sa, yo, toujou pran tan nou, especially lè misye di yon bagay, al gade kisa l ap di a. So, yesterday, lè m wè l ap pede bounce nan level sa la, m di ok, if it break level sa la, l ap fè yon ti desann. Gade byen, ou wè jan li tounen, vin teste low a, gade byen. Li teste low, low an premye. Sa se lè w ap gade, lè m di w de zòn yo, this is what I mean, guys. Zòn lan vle di sa, the low, m ap montre w. See this right here? Low sa, lè l vin la, l teste sa, l kenbe sipò a, l moute. So, lè l ap tonbe, se sa w ap siveye. Now, si l te kase sa, guess what? M t ap toujou nan put la toujou. Paske si l kase break 596, so m te di nou, if it break, w ap kisa, w ap focus kisa, w ap focus energy ou nan put. So, m di kwa, 588.50, si l break sa, m ap chache put nan 586, between 586 and 580. M t ap toujou ankouraje w toujou pran sa ki closer to the money. Right? So, si w ap gade la, menm bagay la, wè, si l te break zòn sa la, 586, ok? Si l te break 586, m t ap desann avè li, right? So, tout sa m ap di nou an, if you pay attention, ok, 596, si l te break sa, nan 596, m t ap desann anba avè l. So, kisa m ap desann anba avè l la? Right? M t ap desann, paske m t ap konnen l ap desann nan level sa. Al teste zòn bò isi a la, 591. Si l pèdi level sa, tande byen wi, 591, m ap montre w an pi gwo time frame. Wè la, sa tounen yon ki zòn? Nou see? Nou wè? Konsolidasyon te fè yè swa la. Pa bliye, rezon nou tann konsolidasyon, elèv mwen yo. M ap di sa yon milyon de fwa ankò. VIP m yo, tande byen. Aprè, m ap rete pou m ba nou chans pou nou mande kesyon avan market la ouvè, ok? Rezon nou, kisa? Nou pa wè sa? Lè l ap konsolide, rezon nou pa kouri antre nan premye 15 minit la, paske sa yo, nou vle fin fè sa. Ou pa kouri dèyè market la. Ou tann, ou vle fè lon sa rele konsolidasyon an premye. Paske, tande byen, chak moun nan market ki te kouri dèyè market sa la, yo pa fè kòb. Yo vin fè kòb jis aprè mwen te wè, yè swa nou te tann li, nou wè, nou panse l ap kraze break sa la, wè sa vin fè, li rejekte li bò isi a la. See this? Rejection. Aprè sa, li desann. Ok? Lè l fin fè rejection nan la, li desann. Lè l desann kounya la, li vin desann nan zòn sa la, li kenbe sa, li wè, li teste menm zòn nan. So, jodi a la, sa l fè kounya la, wè, li vin back ankò anvan, sa m te ka di a, anvan konsolidasyon an la, boul yo gentan mete l nan zòn nan, ok? Sa se yon key level ki enpòtan pou le moman. Unless yo break li. So, pou le moman la, zòn m ap gade pou si bear ap antre nan market la, m ap tann yo desann nan 594, lè yo break 594. Kisa m ap gade? M ap montre w byen. Si bear ap atake, y ap fè konsa, m ap montre w, y ap desann li konsa. Ok? Ou pa kouri antre la. Tann yo break li, y ap remoute ankò, retest, vann. W ap antre nan dezyèm tòch a. Now, si w gen kè, you don't mind, ou ka fè konsa tou. Ou ka rive la, ou antre nan yon put. Kounya la, si l ap desann, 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 ou ka kouri pran pwofi, kou l retounen la reteste l, ou antre nan yon lòt put ankò. Aprè sa, ou kontinye mouvman an. Lè l ap desann, ki bò m panse l pral avè l? Li pral teste yon lòt level. Ki level li pral teste? Right here. So, level sa vin enpòtan. So, m mete yon liy la, m gentan konnen, ok, si l ap desann, li ka desann vini nan level sa. Kote liy mwen an? Right here, kote liy mwen an? Right here. Men ni, boom. Men ni level m ap teste lè l desann la. Tande byen. Si l pa ka kenbe sa, l ap desann nan 591. Ok? Si l ap desann ou, moute. Moute, high. M ap tann li mete nèg sa yo deyò. So, m bezwen bout at least manyen 600 ankò. Si l manyen 600, ok, m ap chache yon 605 call. 600, 602. Blòk sa, fòk li mete m, li moute m, li vle mete nèg sa yo deyò. Sa. Right? So, m ap moute w byen. Si mwen jwenn li moute nan level sa, e fasi, li fè m sa. Li rive, li bounce off, li fè konsa, li moute, li rive la, li rejekte l. Ok, ou ka fè yon de bagay, ou ka desann avèk anba isi a nèt, as a way. Sa si l rejekte l la, konnen li pa renmen mouvman, y ap desann, li ka kase tout level sa yo, desann anba isi a la. Now, si l respekte level a, li fè m konsa. Li fè moute, li moute, li moute, li touche l, right, li fè yon ti desann, aprè sa li moute avèk pi fòs ankò. Sa kon ladan tou, wi. Make sure, sa n bezwen pou kase sa. Kou l kase sa la, m ap chache, chache kò mwen. Ki bò m pral ale, m pral make sure, depi m wè yo ta mete nèg sa deyò, m ap antre nan yon pozisyon. 600. Wè m di w 600, 600, 679, ou ka pran nenpòt kote. Ou ka tann li met sa deyò pou l moute avèk 605. Ki bò n ap chache, n ap focus energy nou nan kisa? 605. Sa se yon new all time high l ap ye. Dènyè, men all time high la li la. Nou wè sa la? Sa se all time high. Kou yo mete vakabon sa yo deyò, nou nan yon lòt territory. Sa nou rele nan yon lòt dimansyon. Nou, n ap gade yon lòt zòn. Se kouwè w al nan yon kay, kay la tèlman vin bèl, li tèlman nan wo, ou pa ka wè ti kay ki anba yo ankò. Ti sa yo pa enpòtan ankò. W ap gade nan yon lòt gwo kay ki nan wo yo kounya la. So w ap di 605, 610, se konsa l ap grandi over time. So, all that is, ok, tout sa m ap di nou la, ou ka fè l. Now, si w ap gade kontra, men kisa w ap fè. Ou fèk kòmanse, start with one contract. Plan nou nan small account nan ap fè one contract. Small account challenge. One contract at a time. Plan nou se pou nou grandi one contract la vin ba nou de kontra. One contract ba nou de kontra. De kontra vin ba nou twa kontra. So right now, nou kòman ap fè an 1,000. Kou nou rive nan 1,500, n ap pou mete plis kontra. Ok? Plis kontra. So, plan nou se pou nou fè sa, right? So, nou si nou konprann sa. Si nou konprann sa nan, di m wi. Si ou konprann, di wi. Si ou pa konprann, di non. Ok. Wi. Ok. Antoine konprann via. Good, good. Lòt moun yo, èske nou konprann? Wi. Good, good. M konprann. Ok. E lòt moun nou yo? Lòt moun yo ki nan, sa gen, lòt 14 moun yo la. Ok, Ricardo yo di wi. Ok, kiyès ki pa konprann? Si w pa konprann, di m pa konprann. Gen lè fè 8 è edmi. Si w pa konprann, di m pa konprann. Ok, tout moun poko di anyen. Gen elèv k ap dòmi toujou. Gen elèv ki gen lè. Ok, w ap ban mwen, w pase, bon, w ap pase kòs mwen te gen. Ok, all right. So, moun yo gen pa gen kesyon, so yo gen kesyon bay pa personally. All right, m vin sou nou kadè. Let me stop here. Ok, because right here, se sa m ap di nou. So, pou premye jounen an, this is sa n ap fè, ok? Just pay attention nou. Mwen te vle moutre. So, chak fwa n ap fè recording, se sa n ap fè. N ap moutre nou pati sa la, right? So, right now, nou nan zòn sa yo. Men ki zòn nou ap tann, ok? Li desann anba isi a la, nou chache put. Ok? Li kenbe yo anlè a la, n ap chache call. Ok? Lè nan zòn sa la, nou pa manyen l. Sa a se trade sideways la, nou pa manyen sa. Ok? We have to see a break level sa yo. Sa or sa. 594 on the downside, ok? 600 to 602 on the upside. So, si w antre nan kontra la, ou ka achte yon one contract here, epi kou l kase level sa, w achte yon lòt kontra la. Ok, si w ap pran twazyèm, ou tann kase sa pou pran twazyèm kontra la. Right, three contract. So, sa se konsa w ka siveye mouvman market la. Now, gen moun ap poze kesyon. Ok, m ap ba nou chans. Leve men nou pou m ka, si moun ki gen kesyon, pou m ka mande kesyon. Leve men nou, m ap ba nou chans pou nou mande kesyon nou an. Go ahead. Leve men nou, si nou gen kesyon. Moun ki gen kesyon, leve men yo. Si w gen kesyon, gen yon ti pwoblèm ak yon ti money lan, m ap plede out of money. Ok, Zoom user, leve men w, gen anpil moun ki Zoom user. Leve men w, ka kiyès ou ye. All right, Grace, go ahead, Miss Grace. Ou la, yeah, go ahead, pale, wi. Wi, se pou pwoblèm turbo. Ok, mwen si an trade la. Konnen maten an li difisil. Paske pou al trading, li prèske pral lè. So. Ok, men pa m nan la. Men, ou ka wè pa m nan? You see my right here, Miss Grace? Wi. Ok, sa w ap di a la, m konprann sa w ap di a, wi, but m pa poko jwe avè l pou m konprann li egzakteman. So, pou jounen an la, m ap fè, pou le moman, toujou fè sa w konn fè a, ban mwen figure out, paske m te voye yon mesaj pou an trader, li menm ki te fè li, I wanna make sure le jan l te fè l la pou tout moun fè l menm jan, paske mwen m ap jwe, m ap jwe, m ap aprann pa m nan. M pa janm itilize l deja. So, sa m te ka di w, Miss Grace, like, èske w gen tout sa yo, jan w wè li, jan w wè l la konsa? Mwen gen, mwen fè l, wi, men lè pou m saving ni, pou m jwenn ti bagay li di konsa ke pou tape one nan. Oh, Se li menm, men apre sa, mete tout lòt antre yo, m fè yo. Wè, menm tèlman m pa dòmi, m oblije menm kat ladan yo m al kreye. Kounye a m bezwen erase some of them that you save as a template, you know. Jan w te montre mwen an, mwen fè li, kounye a m vin gen twòp saving. Ou konprann? Men si se pou fè li, mwen fè li, m ka antre ladan li nòmal, men se jwenn mwen pa ka jwenn ti arrow an, paske li di w si w pa mete li, li p ap matching, e se verite vre li pa vle antre match. Hold on, li te montre m yon kadè, ban mwen si m ka jwenn yon kadè, ban mwen. Joel, m te fè l avan, m te bliye ki bò m te fè l. Fè li nan ti kwen an la, li di w konsa, wè ti drop down menu an, Epi, men wè, ou wè pa w la, men la, mwen m pa ka jwenn pa m nan. Kote pa m nan, wè pa m nan, mwen Aweje. Ou wè lè w ale nan anba, kote ou circle an red la. E nan turbo a. Ok, move cursor la all the way to the right, right there. Men, yeah, men setting la, di al nan setting la, m al nan setting la la, sa moute. Right, lè w al nan setting, e menm bagay la m gen tou, nan setting nan, men m pa ka jwenn ti arrow pa m nan ki pou ban mwen screen kote pou peze nimewo 1 an. M konn sa w ap di a, m te fè, avan yè m fè l avèk, m fèk fè l avan yè mwen, lè m te fè l la, m te fè l tou. I don't know, okay, Miss Grace, what I'm gonna do is, I'm gonna have him do a video for me, e si m pa wè li, m ap jwe avè l jodi a. Kou m jwenn li, m ap fè video a, m voye l nan gwoup la. Ok. I don't, m pa konn kijan, I don't know how to do it. So, m pa konn, like, it should have been somewhere here. M te wè l, m te fè l wi. M pa konn kijan m te fè li. Mwen wè. Mwen fè l tou yè swa. Epi for some reason, mwen pèdi l. M pa fouti jwenn li back ankò. Ok. Ki koz m al kreye yon pakèt bagay. But anyway, kòm sa pa yon big deal, men m ap kenbe kou Home Trader, wi, paske li pral kòmanse pou l al fè bagay maten an, contract, so m pa vle pèdi. Kisa sa pral fè maten an? Li pral lage, li gentan lage, wi, sa pou nou jwe lè l pral antre yo. Menm jan avèk Nick. Ok, yeah. So, sa m ap fè, ok, m ap prete, m ap voye, yeah, so, m kwè l ap lage kounya la, I think li kòmanse lage nan gwoup la. So, m te di le maten pou fè sa pou nou. So, moun mwen, li, mwen, un trader, mwen, m ap montre menm bagay la, mwen, li lage li la, mwen, right here. Mwen mete l. So, men, ok, mi gentan mete pou nou la, right here. Oh, hold on, hold on, ba w egzanp la, wi, mwen. One more thing, lè li t ap fè l la, li fè customize la, li fè dezyèm nan, twazyèm nan, l pa fè li. Wè, lè w peze la, li pa fè twazyèm nan. Se ou menm, lè w al gade nan telefòn ou an, epi w di konsa, no, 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 there is something missing. I'm missing something. Epi li menm. Can you talk to, ou pa ka wè l nan, can you not see this page? Ou ka wè page la? E nan pa w la la? Yeah, sa, yeah, ou ka wè li, right? Ou ka ekri anba, pa vre? Wi, non, m wè pa m yo, wi. Mwen wè l. Men lè li menm li t ap fè l. Li fè de premye yo, epi se ou menm ki pote atansyon a li menm ki di konsa, non, m gon bagay m pa wè, kòman fè m pa wè turbo green nan? Epi li di w, oh, se sèl la w pa t peze. Men pou peze li, fò w fill aplikasyon an. Yes, pou peze li, ou gen, èske se menm enfòmasyon a premye an pou antre oubyen non? Sa ap pran ti tan, so, lè l la, m ap annik montre l li, paske m pa gon big deal, se enfòmasyon ki pa antre nan twazyèm nan ki fè. Ok, don't worry, mwen sa m ap fè. Let me, ok, gade byen. So, mwen sa gade byen, wi, like, m ap tcheke avè misye pou egzakteman sa gen. So, if you can, Miss Grace, voye mesaj ba misye tou, like, paske m pa, like, he can help you guys. Any question you guys have, nou ka fè sa, wè, m ap montre w. Like, I know, m kon sa w vle, m kon sa w genyen an, Miss Grace, m pa konn kijan m fè l. I just don't know how to do it. Sa se, m pa menm konnen bagay sa 1 a 2 a, and I wè lè di sa, m di, oh, what? M pa konn fè 1 a 2, m te tèlman gon jan, men, oh, un trader John, oh, is he here? M te di pase yon kadè, wi. M pa konn si l ap la, non, si l la, m ap fè misye moute yon kadè, m ka moute. M un trader ou la? 'Cause he told me he had to do stuff in the morning, so m ka pale, anmwe. M wè yon bagay kadè, m wè si m ka. Non, l pa la. Pa la, pa la. Ok, I know guys, morning, se le maten moun ap fè ba fanmi, like, trust me guys, it's lot. Le maten bonè n ap fè Zoom yo, anpil. Ok? But pou le moman, Miss Grace, m ap fè sa. Kou l jwenn videyo, m ap fè lage l pou ou, ok? Yeah. All right, no problem. Ok. Pou un trader t ap pale maten, menm ba, li ba nou plan, right? Menm ba m ap di nou an, wè la, li di konsa, right here, see this? If li rejecte, gade byen, if he reject sa, look at this, same sa m ap montre nou le maten, same thing. Li rejecte previous day low a, w ap tann li reteste l, li antre nan, li desann anba. Wè, kisa l ap fè, l ap teste kisa? Low. Menm sa m montre nou maten an. Wè la, this is what I, sa m ap montre nou maten an la. Li rejecte l, li desann nan put. Wè la, li moute anlè la. Wè, menm nimewo a, li above. Kou li la, right here. W ap chache yon call pou li kisa? Pou la sa. Same thing. It's the same exact thing. Ok? Tande byen. Tout sa yo, se kon coach la reponn pou mwen sou kesyon in the money an. Ok. In the money, guys, pou moun ki kesyon in money. So, m ap fini sa yon gade. Right? So, men level n ap tcheke, right? See la right here. So, buying zone nou se above. Toutan market la pa rive nan 600, pa manyen li. Paske sa la, nou ka rete, kolekte la, nou nan konsolidasyon, konsolidasyon. Men jan yè nou wè l fè, li fè 4 awa, 5 awa nan konsolidasyon. Ou te nan menm zòn nan, pa janm move. Right? So, sa l vin genyen. So, fò ou tann li break nou nan level sa la. Right? So, si, wè la, si li rive la, li pa ka kenbe tou, l ap pran lòt pout pou l desann avè l ankò. Kisa l ap fè? Li pral teste 588 la, men li la, 588 ki jis anba isi a la. So, li kache plis kontra. Lè li konsa, oh, I'm waiting, I'm mete, I'm going heavy. Lè l ap di I'm going heavy, se paske li kase youn nan level sa yo la. So, l achte plis kontra. Li desann avè l toujou. Kou li kòmanse ap desann konsa, l ap kòmanse vann. Paske why? L ap rive close to yon key level ki enpòtan. Li pa p tann li la pou l tann bull yo vin la pou yo atake li pou l pèdi pozisyon l la. Depi nan wout desann la la, depi li gen de twa grenn bwa, l ap pran pwofi. L ap pran pwofi jis tan rive la. Kou l rive la, li kite yon sèl kontra ki rele your runner. Li ret la pou mouvman. So, se sa l ap fè. So, m ap moutre w. It's the same thing he been doing. M ap moutre w. Menm stil la, se liy yo sèlman li mete pou nou la pou nou wè pi byen. Right? So, menm stil la, menm bagay la, nou fè menm bagay la, right? Menm style la, gade byen, m ap moutre w lòt jou. Men konpayi sa la, sa se SPY. See the same thing. Above 74, w ap chache 667. Guys, nou gen met ba, yo, nou ba nou eze, like, I literally. Wè sa m fè la, m pa menm al pran chans mwen m al menm ba ou, like, m ap di ba ou nimewo how much, nan ki pri pou, m ekri strike price la pou ou. That's what I do. Literally tou, li di konsa above. Lè l desann nan level sa, si l renmen, w ap moute avè l. Below, below, si li rejekte sa, gon chans l ap desann. Rejection, li di konsa, lè l rive nan zòn sa la, si l reject li, gon chans l ap desann. See this? Li rejekte pri high la, right? Li rejekte li, l ap desann. Ok? So, se zòn sa la. So, e menm bagay m ap di nou an, so, just be mindful de mouvman. Lè l wè rejekte, l ap desann anba. Look, same thing here. Nvidia, menm bagay avèk Nvidia. Si w bezwen antre nan Nvidia, tann li al nan 187. Pou l break out, l ap reteste l, ou antre. Menm jan tou, w ap bat pou l ap desann, tann li pèdi 183. Kou l ap fè yon ti desann, li reteste, vann. Gade ki bò l pral avè l. Look, li mete l nan previous day low. Wè, m te ka dwa, mwen menm pou mwen menm, depi la m ap kòmanse prepare soti. But sa se yon key level. Wè key level a, paske la, sa la misye ap fè, li ap mete l pou the high ki te pase nan jou sa la. Wè, li ap teste sa, sa se zòn la. This is the, sa se zòn la li poko vle soti a. Right here. Kou li rive la la, se la pran pwofi. Profit zone. Ok, pou pran pwofi, se la l ap ye. Ok, this is, se menm bagay la m ap eksplike, ok? Alright, ban m rete la. Fritz gen yon kesyon. Kote Fritz, coach la pran sa ki rele kesyon in the money. Ok, gade byen. Si m ap pase nan call nan, m ap ba w egzanp avèk Nvidia. Ok. You see this? Men sa w ap di a, so w ap pale de bagay sa. M go sa w ap di right here. The one, ti mo 1 sa, w ap pale de bagay 1 sa. Pou m konn kijan pou m fè sa, I don't know. I have to go figure out kisa l te peze a. But m konn sa w ap di a egzakteman. Nimewo 1 sa w ap di a la. Ok? Wè la tou gen 1. Ok? Alright. M moutre la, let me go back and ban mwen, let's do this one more. Si se pa sa, li p ap anrejistre, li p ap mache. Yep. Sa w di a se vre. Sa w di a se vre. Ok? Ban mwen send him a message he can, let me see if he can jump on the Zoom. Are you able to jump on the Zoom? E nou gen nouvèl jodi a, mwen, nouvèl nou gen jodi a, mwen, jodi a nou gen nouvèl a 9h45, Global Manufacturers, ok, sa yon nouvèl, 10è, yeah, nou gen nouvèl jodi a la, at 10 o'clock, so, ADP, so, sa ADP a ye, yo bezwen wè ki finans moun k ap travay, èske gen moun ki gen travay or non. So, yo bezwen wè kijan l chanje. So, yo bezwen li, wè ADP form payroll, yo bezwen wè pou li grandi. Forecast la 52, right? Yo bezwen payroll a pou li at least up de 52 or 54. Like, so, dènye fwa li te nan 54,000, kounye a la, yo bezwen pou at least ba w 52. So, ADP, non-farm payroll, se employment. Yo bezwen wè ki valè moun ki gen travay nan travay yo, ou ki valè moun ki pa gen travay. So, youn nan bagay market konn siveye, se sa. Pou wè si moun pa gen travay. Si moun pa gen travay, la, ekonomi a pa gen fòs. Ok? Sa se yon jan pou nou swiv enfòmasyon. So, let me see, Ancho, can you jump on the Zoom? Si yon moun gen kesyon, leve men nou, guys. Leve men nou, m ap ba nou chans pou nou kesyon avan market la ouvè. Ok, this is how, e konsa m prepare pou market la anvan li ouvè. Let me show you guys. M montre w bagay kanmenm. All right, let me see. So, for example, si m vle trade Nvidia, sa m ap fè. Ok? Moun ki mande kesyon an. Well, do above this. M gen nan tèt mwen m gentan konnen, toutan m pa manyen liy sa la, m p ap manyen. So, m gentan met liy mwen la. 1. Dezyèm liy mwen mete la anba isi a la. Sa se kon zòn mwen konnen. Kou l rive nan zòn sa, se zòn ki sa? Konsolidasyon. So the bull must step in here. Ok? Dènye liy la, men anba isi a la, se dènye liy batay la. 181. M gentan konnen zòn sa, se yon zòn ki prepare pou m fè yon move. Zòn anba isi a la. Ok? Now, wè li la? Yesterday high la, ki te bò isi a la. Ale konsa, men sa m ap swiv. Wè? Si l fè m sa, li ka fè konsa. Li fè la, li manyen la, li kenbe sa la, li moute. Ok, sa se option 1. Option 2. Wè byen, wi. Scenario 1, scenario 2. Li ka fè li moute, li moute, li moute, li boom, li rejte l, li vin la, li kenbe sa kon sipò. Right? Si li kenbe sa kon sipò, kounye a m ap tann li pou l break sipò sa la, si l ap desann tout bon. Lè m di break li a, li boom, li fè konsa. Ok? Kou mwen fè konsa, konnen li prale, ki pral, l ap desann anba, pou l al kisa, l al teste zòn sa yo. Ok, sa se scenario nimewo 2. Si l pa renmen sa tou, l ap kase sa tou, l ap kontinye desann. Ok? Scenario nimewo 3. Twazyèm chwa. Li ka kouri gentan moute la. Si w gentan jwenn li anvan market la wè l gentan rive nan zòn sa, w ap tann li return la, wi, retest 187 nan, ki bò isi a la. Li kenbe li. Right, kou l kenbe li konsa, w ap tann li moute, w ap boom, w ap antre la, nan retest la. Kou l wè li vin alè, li pa rantre ankò, w ap antre nan call kounye a la, w ap moute avè l. Kisa w pral teste? Wè Nvidia gentan nan all time high li. Kijan m konn sa? All time high right here, wè. High Nvidia se 187. Open la se 182, low a se 181. Li gentan ba w egzanp la pou kijan pou teste. High mwen se sa, low mwen se sa. So, si l pèdi sa ki te yesterday high mwen an, li pral nan low ki 181, 180. Si l pèdi sa, li gen chans pou li desann nan zòn sa. Si l pèdi sa, li gen chans pou li desann nan ba, pi ba, pi ba toujou. Ok? When I say pi ba, m ap pale w Wè la, sa se yon key zone. Sa rele, zòn rele key market structure. M ap montre w, m ka fè l avè. So, si w wè, m ka montre w jan misye fè a. Misye fè l konsa. Sa ki misye fè l konsa, mwen m fè l yon sèl liy la, sèlman mwen. Bon, wè, menm bagay la. Ok? Menm stil la, menm bagay la l ap gade, se menm jan n ap gade market la, right? Pou n ka wè byen. Wè la, sa se zòn nan. M konnen, depi l break sa, bear yo atake, bear an full control. Wè la, depi l pèdi de zòn sa, bear yo an full control. Pou le moman, paske li break structure a, pou la li nan lòt structure, li nan lòt direksyon. So, 180 nan Nvidia, l ap desann jis anba, l ka rive desann nan 172. Si l break 180, 180, jodi a. Si l desann nan 180. Bon, kounye a la, pou le moman, men step. So, li ap pale nan klas la, nou konsa, e kou yon kay li ye. Floor a se sipò, anlè a se rezistans. Ok. Coach, sa w panse de ORCL? Mwen wè l desann anpil, èske mwen ap ka pran yon option? Pa manyen l. Pou rezon pa manyen l pou le moman. Moman kounye a la, especially government shutdown, guys, unless nou ap antre nan yon small cap together, be careful. So this is the time, li pral pran konpayi yo ki te kouri twò bonè yo. Lè government shutdown, se lè sa bear ka atake. So, rezon nou pa manyen Oracle, se paske nèg yo, m t ap li yon bagay pou de yo avan yè. Nèg yo genlè ap mismanage kòb yo lòt bò a. Paske konpayi sa, se ORCL, right? ORCL. ORCL. Oracle, yep, Oracle. Rezon m pa manyen li, 1, m ap ba w leson m aprann. Menm jan tou, lè wè Facebook ap tonbe toujou, right? Look at this. Depi nou wè stock la gentan chanje strikti a, kite l an repo. Right now, li nan, wè, li gentan break zòn sa, li nan ou desann li kounya la. Kote pou l ale, 262. Swiv mwen byen, wi. Si ou ta vle teste yon pozisyon, 262. Oh my goodness, non, bon bagay. Ah, chire nan Facebook tiye m. Facebook tiye m nèt. Facebook tiye m nèt. Anyway, wè la, right here, 262. Sa se zòn ou, si l ap tonbe, this is your entry la, tou si swa pran yon pozisyon, Charlie la, m ap met love. Ou ka rive la, but gen yon bagay m ap di w. Depi li gen nan mouton li chanje direksyon, also be careful. Anpil, anpil. Ki rezon? L ap vin fèmen gap sa la. Wè, gap la la fèmen. Wè, you see the gap? M di w, wè gap la, m di w. Ou pa al dèyè stock la, lè l ap fèmen gap la. Tann li fin fèmen gap la, ki bò isi a la. Wè, tout sa. Gap la kòmanse la, li rive jis anba isi a la. Wè, m ka di bò isi a la. Right? Tann li rive la, si l kenbe sa la, èske li kenbe li? Li rive la, wè, rive la, li vle kenbe l. Ou ka kouri pran pozisyon pou moute avèk bò isi avè l. Pa, ou konprann? Don't do too much now. Kou l rive la, si w wè l pa vle kenbe li, vann, pran pwofi w. Bon, si w wè l, li, wè l pase 191, li vle pouse toujou, kenbe l toujou. Konsa sa fò, right, right here. But, toutan l pa vin fèmen tout gap sa la, pa manyen l. Dezyèm kote ou ka pran l pi bon, Manou, I mean, is right here. Anba isi a la. 218. Si w ta jwenn li kenbe sipò nan 218, ou ka bay yon teste pou, but pou le moman, lè w wè yon kouto ap tonbe tèt anba, ou pa al manyen kouto, l ap blese w. Ok, si m voye yon kouto sou w mete tèt anba, l ap blese w. Owner, do you base your previous day high and low pre-market high and pre-market and low previously day for buying call and put? Yes, owner. Yes. Yes. Ok? Wi, sa w di a, yes. Se kwa m fè? Do you base on previous? Yes. So, based on jan market la reyaji. So, remember, it's a structure. So, si m wè based on sa m ap aprann, right? Trè byen. It's a structure li ye. Si m wè li gentan moutre m like li pa vle moute, if I already see that right here, m di, okay, m ap chita m bouda m yon kote. So right now, wè la, li gentan moutre m li fè yon double down. Wè, Oracle gentan moutre m li fè yon double down, double bottom. So, pou Oracle, m gentan konnen si l pèdi ki level sa la, bear ap desann. Ok, si l pèdi sa la, l ap desann avè l toujou. Right? Sa se yon, li gen moutre w la, li kenbe sipò sa infra. Anmwey, si l gen nan inèdtan, ok, wè, nan ki inèdtan m ap moutre w nan inèdtan, wè la. Zòn, dezyèm zòn pou la, si l pèdi sa la, dezyèm zòn li prale nan 262. Wè la, it's a big gap. Tout sa yo pa gen anyen k ap kenbe l. So, si yon moun, e kon yon moun pouse, pa gen anyen pou kenbe l. Pa bliye, non, coach, pou kesyon. Guys, leve, leve, leve men nou pou n ka pale. Leve men nou pou n pale, pou n ka mande kesyon pi vit. Leve men nou pou n pale. 'Cause there's a lot of people. Coach la pran reponn mwen pou kesyon de money, money lan, money an. Fritz, leve men w ka poze kesyon genyen an. Ou ouvè mikwofòn ou an. Yes. Kijan w ye? M byen, kouman w ye? M anfòm wi, nou la. Wi, nou, m kontan, m kontan. Ok, ok. Ya, ki pwoblèm m genyen, se kòmsi like, lè m ap achte, m toujou pa konnen ki bò pou mwen achte, kòmsi pou m end nan kòmsi òdè a. Sa vle di, pafwa m achte l twò ba, pafwa tou m achte l twò wo. So, sa w ap fè, so, si sa, se sa w ap fè, men sa genyen. If that's the problem, men pwoblèm ou genyen kounya la. Rezon w ap fè sa, se paske ou antre twò bonè. For example, an QQQ. Si w ap achte twò wo, se fòk ou tann li break level a. Ou pa, ok, pa panse de low a. Let me show you this. Right? So, rezon w ap achte twò wo, si yon moun t al achte, right, li fè yon pull back, paske ou vle tann li kase level yo, li enpòtan, right? Paske plan ou, m ap ba w egzanp, yeah. Yesterday, nenpòt moun ki te antre la nan mouvman sa yo, yo boule kòb yo, anpil nan kòb yo a. Wè sa, li fè konsolidasyon. But gade byen, si w gade byen, premye 15 minit, ap di w tann 15 minit. Si w te tann 15 minit, li te nan di konsa, market la pa bullish yet. Wè, li desann, li nan pre-market low a. Ok, ou gentan konnen zòn sa la, ou poko manyen l. Epi l ap fè konsolidasyon. Tout tan sa a, se kòb k ap boule. So, lè sa a ou pa manyen l nan zòn sa yo. Right? Tout sa, ou pa manyen l nan zòn sa yo. So, sa genyen, zòn w ap chache pou antre yo, trè byen. Zòn w ap chache pou antre, si l te break zòn sa la, li break out. Kounye a se bon nou pral fè. Give me a second, 'cause, Fritz, w ap tande m, Fritz? W ap tande m, ouvè mikwofòn ou ankò. Ok? So, w ap tande Fritz, w wè, tankou yè, li fè yon double bottom. Right, m poko montre sa yon double bottom. M konnen m poko montre sa yon double bottom ye. Wè, li fè yon double bottom la. Wè, bottom, bottom. 1, 2. Li vin fè double bottom la. Epi sa m ap, sa lè li vin fè double bottom la, guess what? Li kenbe li, li moute avè l. Ah, li bon, li gen bon sou li. Yes. So, si w t ap achte, ou wè, m te di w talè a, m di w wè, li vin teste low a. Wè, li teste low a ki bò isi a la. Zòn achte ou te bò isi a la. W ap antre nan kò l. Li kenbe sa. Paske sa genyen, pa gen youn bouji ki te ouvè la. Si te jwenn youn ouvè la, ok, ou pa la bon. Wè, li kenbe sa la, li pa janm desann anba, ok. Lè w wè l ap fè mouvman sa la, wè l ap pede kenbe, kenbe, kounye a w ap di, ok, m ap chache, depi l kenbe zòn sa, m ap chache call. Kounye a ou vin ouvè sa, men sa w ap fè. Especially pou le moman, swiv mwen byen wi, li vin kenbe zòn sa la, lè l kenbe zòn sa la kounye a la, w ap fè kounye a la, w ap tann li kisa? Pou li moutre w li vle break structure sa la. So gen defwa, m di elèv yo konn tann li sot li nan 598, paske sa genyen, te gen anpil batay nan zòn sa la. Right? Soti nan 598 la pou klè zòn nan. Now, premye fwa m te antre nan, nou antre nan pozisyon, nou te konnen l ap kase sa. Mouvman sa nou wè la, nou te bezwen fè l bonè, but li pa fè l jwèt, wè, li vin fè l jis aprè midi. M te wè mouvman deja, li pa fè li, li wè, li rejekte li, li desann li anba, apre sa, wè, li teste sipò a la, li moute. Ok? So, this just like that. E konsa l parèt. Like, on kadè la, si on moun ta antre an pozisyon, ou te ka fè kòb la nan mouvman just like that. Èske ou konprann mwen, Fritz? Yeah, m konprann wi. All right. Ok, oh, ok, yo, ok, Honor, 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 leve men w kadè, Honor, Honor, lift your hands up, I can see you. Let me see you, where you at? On the Zoom, Honor, I have so many Honor, I don't know which one is you. If you hear me, open the Zoom. What's my profit? Okay, go ahead. Can you hear me? Open the microphone. There, open the microphone so you can hear me. Shorty? Hey, how you doing, my man? Yeah, fine. How are you? I'm okay. I'm great. I'm trying to figure life out. What's going on? Yeah, I just want to ask about what a profit zone is and how important is it for buying options and where you can usually identify one. Okay, profit zone? Yeah. Okay, quick example like I just said, right? Earlier, right? If I bought it down here, right? Let's say that I bought the stock at a support, a key support, which is down here, right? Once I am reaching close to the high, this is my first profit zone. Do not, like, this is when, if I only have one contract, either I put a stop loss here when we get close to the pre-market high, or I'm taking my profit. Those are the two options. Reason why, I always tell you guys this, the buyer and seller market, right? So it's same thing I say, supply and demand, right? This is the supply, and I mean, this is the demand, this is the supply. Once you get over here, right? I know this is the zone where the seller usually sell. If you look at my, I usually show you on a different picture. Let me show you on QQ. See this right here? It's the same area. See how it's up here? The red one? The buyers are down here. The sellers are up here. Once I see, right? Once I see I'm up here, I'm no longer playing around. I need to know am I going to get out or not? Because this right here is your last chance to make a decision. Does that make sense? Yeah. Okay. It's okay. I don't think you got it. You did not get it. You did not get it. So what I'm saying is, right? Once you in the position here, I'm in a contract, I bought a contract down here. I see it holding a support. I'm in a position, my target to get out is what? If I bought it at 596, my exit need to be at 598 or 597. Why? Because I'm getting close to the resistance on the pre-market high. So I need to either put a stop loss here or take profit once you're there. Now, what you need to do is, especially if you're home, you can see it. You see how it does this bull flag? I remember I showed you this, Fritz. I mean, is it Fritz? Yeah, Fritz. I remember I showed you this, right? You see how it created a bull flag right here? This is, I will stay in this position a little longer because of this alone. He does this thing. Okay. He does this thing right here. Let me show you. You see this right here? It created a high, like, right here, let me show you. See this bull flag right here? Can you hear me, can you hear me, my brother? Yeah, I can hear you just fine. You see this bull flag right here? This is the only reason why I will stay a little longer. Because when she does, if I'm already in the position, it's pulling back. Now, guess what? Because it's break out of this level, now I'm using this, which is what? Remember the first 15 minutes? I usually say mark your first 15 minutes. So this is the first 5 minutes. Okay, so we're looking at here. This is the high that it go for the day. Right? This is the highest it went. See how it came back and retested it and continued to move. So it tested the high, the morning high, it hold off. The second time, the second position, see what's gonna do is here. And then after that, it hold it, continue. Now, Sometimes I don't have the time for this, especially if I'm in a contract, I don't have that much time in front of me. I'm gonna take profit up here. I don't wanna wait. Now, if I'm only seeing the move, a bull setup is happening, once it break out the high right here, oh here, I'm only start taking profit. Once I get to this zone right here, I'm not waiting no more. I'm selling my position. Because what you can mess around and find out is you're waiting for this, and then this the bear decided to sell off. Take profit. Now, next thing you know, you all the way like, oh my God, I'm back at zero or break even. Does that make sense? Yeah. Yeah, it's starting to make a little sense. Okay, good. Same thing on the downside, right? Same thing on the downside. If you have break this level, my profit taking would have been where? Two options. Once we break this level, like right now, right? You see how it's already been down here? So it already tell me that they already push it down here. So which means most likely, I always tell you this, right? If the market is already bullish on the pre-market, sometimes they sell off. If it's already bearish, it depends what is going on. So if it's already bearish, right, sometimes the bull will step in to step up for the day. But if it's only like for the pre-market, it's very important to see what's gonna happen. Right now, he told you it's already solding off, right? So now it's the key level. So now my zone is I'm watching this to make sure it hold this. Once we lose this level right here, I believe that it could go down lower here. Okay? So now what I'm looking for is if I'm on a put, I bought a put down here at 596, my profit zone is gonna be 594 as my first profit zone. My last profit zone gonna be 591. See this? Pick profit here. And one profit here, per second profit is 591. Reason why? Those are the next two key level on the downside. Okay? Those are the next two on the downside. Did that make sense? Coach. Yes. Èske ou ka pran de profit nan yon sèl kontra? Kòmsi. Non, non, non. Sèl kontra gen yon sèl. No, one contract, one profit. One profit. Depi ou te gentan fin cut li nan 594 a, ou tou sòti nan Ou fini pou moman. Yeah, unless ou gen yon lòt kontra. Pa bliye, pa ou kou lòt kontra gen. Si ou gen yon lòt kontra, then ou ka kite lòt kontra kouri. For example, right, si maten an, m gen wè, mwen bull yo pouse maten an, la, mwen egzanp, maten an la, right, avan m voye bagay pou nou. Si m wè bull yo ki nan rive nan zòn sa maten an la, right, epi m wè li gen volume dèyè l, ok, si m te antre nan call nan 600, pou li m ap pran pwofi mwen, m ap pran pwofi nan 605, 606. So sa m ap gade, depi l mete next sa deyò, m konnen m ap pral wè bèl pwofi mwen an. Lè m ap achte kontra mwen an, m pa pral achte lwen. Let me show you where I'm gonna get my contract. Right? My contract is gonna be where? Small account challenge. M di 3 jou. 1 day, 2 day. Look at it. Reason li di 5 jou, se paske l ap kalkile weekend lan. So sa vin ba ou twazyèm jou. Even though it's 5 days, pa bliye, li kalkile weekend lan. So sa se lòt lendi l ap fè. Right here, your right here. So if I'm buying a call, I'm trying to get within here or here. Right? Or here. Okay? Especially si ou gen sèlman 3 jou devan, you don't want to mess up with 3 days. So get it in the money already. So the 3 days it move, and especially for the small account challenge, guys, small account challenge, the 3 day move, you can get in. By then, you already in profit. So when it move to 602, si ou gen achte la deja, ou nan pwofi deja. Ou nan bèl pwofi. Paske gen fè 601, 602, 603 avèk ou. Epi l fèk move. Kounya la, plan ou pou soti nan 605. La, lè 605 kounya vin rive la, kounya la, si kote ou te achte ki bò isi a la, si, like, pozisyon sa m te di w la, bis sa ou te antre ladan l la, kounya bis sa kounya, pou sa yo vin parèt la, fòk li pouse sa jis anwo bò isi a la. Ou wè sa m ap di w la? Ou konprann mwen? Si w konprann mwen di wi. Si w konprann mwen di wi. Miss Grace, go ahead. E coach. Oh. Yes. Sorry, sorry. Oh, wait, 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 no, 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 no. Kòm gade, moun ki te leve men m ap pran an premye. Grace, go ahead. You just explained it, but the price strike is 637. So should we go lower than 637 or should we go higher like 601? You talking about, like, Because I had many times that when I choose 601 or 602, something like that, and it will bounce back to 599, making me not losing money. But when I go over 601, then the price is, you know, I'm losing. So, So what's the best way? Lower than the strike price, which is 600 right now. I know 637 is not showing, but it shows 601, 602. So should I go 599? Okay, so here's what I'm saying. The first thing you do, Miss Grace, the first thing you gotta do, The reason why it does this, because sometimes we get caught in the consolidation. This is what killing us sometimes. Like yesterday, this right here, consolidation yesterday, this is why we end up getting position. We getting out because it took too long. The move didn't happen until what? 1:45, almost 2 o'clock. So if you got it early in the morning, you just waste your time. So what it is, is, Miss Grace, if you're gonna get it, right, if I'm gonna get it, right, first thing I wanna see, wait for the consolidation first happen, then get in, right? So what I'm trying to get is, I'm gonna try to get right yesterday. Now, that's because you do that does not mean you're not gonna lose. You might not lose the position for whatever the reason may be, right? We're just trying to get it early so we can actually get the best. You don't want to get the whole full chicken, everything. To do that, right, you have to, if you get at 599. So for example, yesterday, I already know the move I was in. So what I did yesterday, I paid a little extra. Like yesterday move, if I had stayed under Miss Grace, I would make some book of money because I bought a call at 596. If you look at yesterday, now, this reason I did that because I know it was consolidating. I wanted to get it at the best strike price. I paid a little bit extra, 596. Now, for the small account challenge, because you don't have a lot of money, we have to stay right here for the small account challenge, right here or right here. 385, 445. You should be good here. Because the whole point to avoid the pullback, we need to let the consolidation done. Then when we finish, that's what fini, Miss Grace. When it's finished, then we get in. So that means when we start seeing the market is pushing like, you know, up, it's pushing a bullish push, and we see it's next to a key support, then we ride it back up. So that when you, this when you look for the position, get something between here or here. Now, anything over here or here, is you're not gonna make that much money. Down here, under 3 days, you can make money. Now, if you have more time, if I had like a month or 2 weeks, then it's a different ball game. Because now, guess what? My theta is not killing me. Because the theta right here, show you theta m te pale a, Miss Grace. Right. So if I menm wotè a, it's $21, gade sa, sa se $20. The one that's expiring in 3 days, look at this, how much it is. 30 to 32. Nan zòn sa, you see what I'm saying? And then guess what? The delta pay me more. So it's better to like get it we here, especially in the lè pa gen anpil jou devan. Get it, always get it in the money. Yeah. At least get it in the money. What I do, I either get here or here. Or another secret I do, Grace, I go and see where there's most volume, where they stay active. My volume, they stay active, is right here. Those are my area. So my entry price, either I get it here or here. Now, if I really don't have the money, I don't have that kind of money, I will buy it here, the less place. When I'm getting over here in the small days, now I'm getting riskier now. Those are risky move. Risky. Sa e pa bon. Tout moun sa yo, level sa yo, pa bon. The world kòmanse nan 100, no, e pa bon. Especially si pou 3 jou. Èske ou konprann? Does that make sense, Miss Grace? Oh, yeah. It's just I was saying something. Okay, so you got it, right? Okay, good. All right, okay. Kiyès ki t ap pale, lè moun ki t ap pale, pale, ouvè mikwofòn nou, gade. Because I don't know who. Go ahead. Mwen menm. Mwen menm, kiyès mwen menm la? Fritz. Okay, Fritz, go ahead, Fritz. Sa m di w bagay, coach. Tankou, si pa egzanp mwen nan pozisyon la, epi l ap monte, m mete yon stop loss. Epi pandan m mete stop loss la, li vin monte plis. Èske m ka monte stop loss la pi wo? Oubyen èske m ka, kòmsi, like, kite l monte epi lè m sispèk li pral desann, mwen pran pwofi a? Èske m ka mete stop loss la ankò Yes. wo oubyen èske m ka nèk pran pwofi a? Kisa m fè? Yes, ban m ba w egzanp. Let me see if I can ba w yon egzanp. M montre w yon egzanp pou le moman. Let me see if I can show you right now. By the way, guys, men yon konpayi m ap siveye avan market la ouvè. This company. Nou wè sa? Li menm m ap siveye pou m antre nan yon ti pozisyon. M pa pèd anpil kòb, non? Like, m ka achte yon ti kontra la, you know. M ap ba nou lè m ap antre li, but like, wè li gen nan? I'm give you guys a secret, okay? Avan nou kòmanse. Wè li? Jè m te pale nou de sa, right? One touch, two touch, three touch, go. So, li pral, kounya la li anvi pouse twazyèm push la. Pa bliye, like, sa, li pral fè plis ke, depi ki l ap tonbe. Depi 0.7 l ap tonbe. So, m bezwen li, like, so m ap ba nou lè m ap montre, but sa se yon bèl swing li t ap ye. Beautiful swing. Now, but sèlman sa genyen yo volatile anpil. So, yon kadè la, li volatile avè. But mwen tounen back avè w. Si w bezwen fè pwofi, like, if you wanna make profit, ou bezwen fè pwofi nan sa w te fè a. M ap montre w yon mouvman, So, si w ladan, m wè, misye go back, m ap tounen back nan QQQ. M go back nan QQQ pou ka wè sa m di. Ok, right here. M moutre w. So, ou bezwen ki bò pou mete stop loss ou. So, stop loss ou, men jan ou ka fè de jan ou ka fè stop loss ou. Si mwen gentan, m moutre w jan ou ka fè. Si w nan konpitè w la devan w, gade sa. Si mwen gentan rive, m wè l gentan manyen zòn sa la, li kase li. Ou nan stop loss, li pral anba nan zòn bò isi a la. 599, si li gentan kase la. So, sa vle di konsa, si m gentan wè li fè ke sa. Li kase zòn nan kounya la, li gentan moutre m li la, ok, stop loss mwen vin anba isi a la. Anba ki sa, sipò sa la. On lòt jan ou ka fè l, m te fè on jan ou ka fè l, swa gade kontwa la, wè jan kontwa la la. Nan, sa pa, lè market la ouvè pa menm jan. Misye, sa yo ekspire deja, mwen wè si m ka jwenn yon lòt, mwen wè si m ka jwenn yon lòt. M pran youn jodi a, mwen wè si m ka jwenn jodi a. Mwen wè, m moutre w ki jan m delete sa, m pral nan QQQ, m ap pran chache kontra, Auchan, m prale, m di ok, m renmen, market la pral ouvè nan 15 minit, ok? M bezwen, lè si m bezwen youn nan kontra sa yo, right? M peze sa la, m bezwen wè sa l fè, ban m moutre, m peze chanèl la, m ka fè, ou peze l de fwa. Wè kou m peze l de fwa, guys? Wè jan m peze sa de fwa nan mitan la, m jis peze l de fwa nan mitan, wè jan l poute la, sa se kontra m la. Gade byen, kontra m nan di konsa, m break even mwen, se ki sa? 4 dola, se break even la ba w, kouman la ba w break even ou? Break even ou, bat pou gade ki jan, kote break even la ap ye. Right? Now, lè m nan kontra kounya la, men m al nan chart kontra a. Nan chart kontra a, pa bliye non, market la poko ouvè, lè market la ouvè l ap chanje. And nan kontra, nan chart la, men kote m ye. Si mwen gentan rive nan yon level, like m rive bò isi a la, right? M ap gade, wè, m gentan wè l rive, m te pral achte nan 4 dola, li gentan rive nan 5 dola. Wè, m ap gade ki bò, ki bò, ki bò m prale pou soti. So, m ap gade anba sipò sa la, lè sa l ap nan kisa? M ap gade li di, ok, nan 5 dola 20 cents, se la m ap mete stop loss mwen an. Paske lè li break out nan zòn. So, ou ka itilize sa pou ede w. Lè li break out, sa isi a la. Lè sa se te high la. Market la kouri, l kouri, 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 nan pò, li rantre la, boom! Ou nan pwofi, ou nan bèl pwofi. Di, ah, bon, m sispèk li ka kouri toujou. Sa w ap fè kounya la, w ap mete stop loss ou anba. Pou konn ki bò pou mete stop loss ou, gade pri strike, ki valè kòb la vann. Wè la, m wè la, li vann mwen, stop loss mwen dwe nan 580. M ale nan kote la, nan menm kote m te achte kontra a, mwen se order book mwen si m ka jwenn li. Kote m te mete kontra a, men li la. Wè la, m pral bò isi a la, m ap mete sa, stop. Ki bò m mete l? Nan 580. Gade byen wi. 580 stop loss. Ok, si m nan gen tan, m ap mete good to cancel. Si m gen tan devan m. Ki rezon? Paske si w mete nan jou a, l ap menm jodi a, si l pa pran li, l ap mete w deyò. L ap fèmen stop loss la. Men si w mete nan good to cancel, ok, ou gentan konnen li aktive. Wè m mete sa, wè la, m mete stop loss, m mete la, sell, l ap sell call mwen an, kontra mwen an, avèk 580. Kisa m ap, ki bò m jwenn sa? M ale bò isi a la. M al sou bouji. Oh, oh, market la pa ouvè. 9:20. Alright, guys, moun ki nan TikTok mwen yo, nou pral fini, pral fèmen yon kadè. Moun nan Zoom yo, n ap rete toujou pou nou toujou kontinye frape, ok? Now, m te di n ap fè pre market la. So, tout moun la, pran paper trade ou. Jodi granmaten an, n ap fè paper trade, ok? I want everybody pou ouvè account paper trade yo. Moun ki gen eksperyans, ki konn sa y ap fè a, nou menm menm nou ka fè l avèk, si nou vle fè l avèk real money, that's up to you guys, right? Tout moun, mwen menm m ap montre nou paper trade la, e si m ap antre nan pozisyon tout bon vre, m ap di nou kote m ap antre, right? Now, li sa n ap fè. M gen di sa m ap siveye kounye a. M ap siveye de konpayi sa yo, Coinbase avèk MSTR. Coinbase avèk MSTR. Moun nan TikTok mwen yo, k ap tande, si w vle vin nan VIP a, text me nan nimewo sa ki anba, epi pou nou ka vini, vin nan kominote a. Ayisyen yo ap fè bèl travay. Yo, menm jan nou gen gwoup moun ap fè zen nan TikTok yo, vin nan pati gwoup nan Ayisyen k ap bay, k ap fè efò. Ok, si w ap tande m, vin fè efò avèk yo. $100 a day. Matter of fact, I'm sorry. Apre midnight aswè a, pri a ap chanje. Apre midnight aswè a, pri a ap chanje. Ok, midnight. Ok, tout moun ka avè m deja. Ok, at midnight. Ok, tout, moun yo, moun yo, ok, midnight tonight, the price goes up. Midnight tonight, pri a ap moute. So, si yon elèv soti, you're gonna pay the new price. Ok, now is this the time. You know, last quarter. Ok. M ka pale, right here. Right here. Ok, last quarter, right? So, men sa m ap di nou, pou moun ki pou met stop loss ou, itilize sa pou ede w nan konpitè a, right here. Ok, m gentan konnen, right here, se 5, ok, nan 580 yo, m konnen, ok, si l kase zòn sa la, l ap pran kòb la, m p ap pèdi tout kouri sa m te antre ladan l lan, m p ap pèdi kouri sa. Does that make sense, Fritz? Ou konprann mwen, Fritz? Yes, yes. Coach. Ok, good. Coach, eskize, m pa tèlman wè kote pou m mete paper trade mwen nan. Paper trade. Nan Webull la, non? Vini la. Sa gen ti dola sou li a? Yeah, paper, sa di paper trade konsa. Paper trade. W ap wè l nan goch ou a. Nan zòn sa, w ap wè l make paper trade. Oh, m poko janm set up li, non? Ah, men sa ou menm ki pa fè l, boss. Menm nan telefòn ou, w ap wè l nan telefòn ou ki di paper trade nan telefòn ou a. Tou nan telefòn ou a. On bon fè, ou poko, nou pral fè 2 semèn, ou poko set up Webull toujou, boss. Come on, man, let's go. Nou gotta catch up, my man. Yo, Webull mwen set up, but li potko pou paper trade la poko set up. Li deja, depi w gen set up deja, w ap jwenn li nan goch. Koupe ze li, l ap moute. Yeah, li moute, but li moute yon ti jan, twòp ti bagay piti, li pa moute jan chart la. Paske ou fòk ou ranje li. Ok? Fòk ou ranje li. Ok? Non. So, Coach. Go ahead. Good morning. Good morning, my man. How you doing? All right. Listen, mwen kòmanse trailing stop la, paske m gen Moomoo account la. So, voilà. M tande, m tande, wi. Se ladan mwen fè small challenge la. So, m kòmanse, mwen set up trade, tankou trade mwen te fè yè, m pa janm sòti. So, mwen gen trailing stop la, so m ap gade kòman l ap travay, dog. So, trailing stop la? Yeah. Yeah, okay, let me know, paske m pa janm itilize l, non, mwen. M pa janm itilize l, non, m itilize regular stop la. M set up li la kote ke depi m pèdi 8%, 8% nan pwofi mwen fè a, nan pwofi k ap trailing nan, depi m pèdi 8% kòm m money. Tout tan l ap moute, si m pa pèdi 8%, m ap toujou nan pwofi an ti li a. Ok. Actually, fè sa pou mwen, and what I'm gonna do, the next class nou gen, m vle moutre nou kijan w fè l, ok? Ok, ok. I wanna show, I want you, m vle moutre kijan w fè l pou tout moun ka wè l. Yeah. For trailing stop. But mwen menm tou mete pa m nan regular stop la. So, m just sa m toujou fè. So, pou le moman. Right? Ok, now, pou tout moun pre-market yo. So, si w ap nan, non, si w ap gade, sa se paper trading account mwen an. Ok? Ready? M fè l simple. M pa gen tout bagay, m gen sa la, m fini, that's it. Ok? Sa se kwè, m gen, m gen konnen, ok, men valè kòb mwen genyen. Paper, wè, paper, kote ki di paper trading account, back, wè, koupe sa, pou ka wè sa, all you have to do, al bò isi a la, w al make, chache paper trading account. W al make, w al la, ou make all widget, ok, kote ki di paper trading la, w al nan paper trading account detail. Right here. Paper trading account detail. Ou peze sa la, boom. Sa kon la ou wè ki valè kòb ou genyen nan pozisyon an, e ki sa ou te rantre soti yo. Right here. Kote pwofi ou yo ye. Ok? This is how it is for paper trading account la. Ok? All right, guys. Mwen 5 minit, I need to get prepared. Moun nan TikTok mwen yo. I need to get prepared. I'm using Webull. Moun k ap mande m yo, m ap itilize Webull. Text mwen kounya. Apre aswè a. Right now, we have till midnight. To midnight, 100 dola. After midnight, I'm gonna update the whole price, and I'm never going back to 100 at any time soon. Okay? So right now, this is the time. Okay? We got the group, we gonna group moun la k ap frape fò. So tonight, right now, to midnight, this is your last chance. Okay? Go ahead and book it right now pou nou group la. Si w pa genyen fè sa, aswè a la. And also too, like I said, m te di nou se sa, nou pral kòmanse promote tout bagay nan Twitch. Ok, Twitch. Twitch se la nou pral pale. So please follow me on Twitch. Eventually, m ap sot nan TikTok. Bon, paske m bon twòp violation nan TikTok. Ok? All right, bon, mwen stop recording la.